Mesye, ou ta. Gen la. Hey, gade an ka. Ou serye? Oh, mwen pa serye ankò. Antouka, di m sa w bezwen an tande baz. Di m sa w genyen ki fè w vin frape pòt la nan eta sa. Men anka, m pa ka jere tou, m pa bezwen konnen w konn jere m frè. Aye di m konn jere w, epi w ap kraze yon pòt konsa, kòmsi se yon moun ki dwe w. Non, a vle di m panse w t ap dòmi. Antouka frè m, kòm e vizin nou ye, ou gentan fè l, m pa ka gen pwoblèm avè w. Talè m pral soti, epi lè m m ap, ou mèt tann mwen devan, m ap jere w tande. Men apre sa, aprann sa, lè w ap frape pòt kay moun, gon jan pou frape. Ou frape tòk tòk, w ap tann moun nan reyaji. Ale frè, ap vini kore moun nan. E blòdè parèy ou m ye? Mesye o. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. W ap jwenn wi frè. Bravo, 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 chita, chita, chita. Se pa e frè. Frè baz la, sa m di w la, youn pou mwen, youn pou ou. Kouman youn pou ou, youn pou mwen? Kote w jwenn a bagay sa? Yon bout ki pou ou, papa. Bon, mwen menm k al achte avè w. Non, monchè. Pa gen sa m wè. Yon bout ki pou ou, papa. Ok, dja mwen ban m ti bout la. Men w ap ban m frè. Si w pa t vle pran l, papa, si w pa t vle pran l, m pa t ap ba ou menm non. W ap pran yon ti bout. Ban m ti bout, ban m reflèk. Non, reflèk pa ladan non. Oh. M ap ba w dlo menn. Kouman reflèk la? Non menn. A men ok frè. On ti bout. Dlo ki pa gen pwoblèm. Lè m ba w ti bout la, sa pa manje pou tout jounen an non. Yè m te ba ou pou tout jounen, ou menm sa, sa rele manje maten. Pou al fè tchèk manje midi an, wi sa. Ou tande? Anben ok. Bon m ba w ti bout la. Wi, fò m asepte yon ti bout. Fò m ba w ti bout. Epi al fè tchèk manje midi an, papa. Ou tande menn? Tchèk manje midi an, papa. Men. Sa w vle? E flèk la osi. Kòman e flèk la? A de lè mesye. Mwen kisa w ap fè? W ap ouvè bouch mwen? M ap ouvè bouch mwen. Gad mwen dan. Anpil lide. Pwazon la. W ap fè koken menm. Jan m wè la ou menm, pa di m e dèyè gason w kanpe la non. Ooh, mèsi Seyè. Humm, ou byen tonbe cheri. Jan m te bezwen w mennaj. Hey, gade fè m konprann ou. Ou menm tou bezwen mennaj. Hey, konprann ou? Kòman konprann Oh, oh, so, men gade byen pou wè, men. Gade, gade. M trè swag, men gade pou wè. Hey, konprann ou? Hey, mwen fè w favè. Epi w ap di sa? Ou fè m favè, w t ap vin fè m favè, mete m bò lari a pou m mande menm jan ansanm avè w. Oh, gad jan yon fanm frekan, men. Gade wè kiyès ki kanpe devan w lan la. Hey, lady, e mwen k mèt zòn nan, JR wi ki la. Ou wè kiyès ki la? E mwen k kontwole blòk la la wi. Gad jan yon lady frekan. Depi sou fòm tenis sa m wè k nan pye w la, fò w ta kòmande zòn nan vre wi. Gade fòm tèt li, woy. Ou menm tou ou bezwen fanm? Al konfòme w anvan tande. M ka fè w pa pase nan zòn sa ankò tande. M ka fè w pa pase la tande lady. Mache mande tout moun nan zòn nan y ap di w kiyès ki JR la. Oh bon e kot kouzin mwen dat sa map tann li m pa janm wèl ah mwen pa konprann kòman kouzin mwen la menm non bon fon desann nan wè kòman kote lap soti la ah shit pa gen sou moun. Map pale avè w fè w vire tou. Ey, blòdè pa fè tout pale sa. Lady ban m nimewo telefòn ou non. M te di w m gen telefòn. Oh! Bon w pa gen telefòn nan pou kite m fè tout kanpe ap pale avè w la. Oh! M swete la pwochèn fwa lè m jwenn ou pou gen telefòn tande. Salut bèl ti moun. Salut. Kòman? Anfòm. Finalman ou se sèl fi prefere m nan zòn nan. Kòman sa? Franchman nan bote ou se rèn zòn nan. Vrèman? Wi. Se kijan w rele? Mwen se Sandy. Oh, m se Angela. Waw, m ka rele w Ange? Pa pwoblèm. Byen petèt, m pa konn si mennaj ou ap dakò. Oh, sa k di w m gen mennaj? Bon, m pa konnen, mwen jis di sa, se pou la premye fwa ke nou kwaze. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. Mwen refize kenbe pase de l. Mwen bezwen konn plis de ou. Mèsi. Dakò, pa de pwoblèm. Mwen ka met Ange? Pa de pwoblèm, ou ka rele m Ange. Dakò, mèsi. A yon lòt fwa. Dakò, se t on plezi. Mèsi. Au revoir. Chet man, sa k pase la? M ap tann kouzin nan li pa janm vini men gad ki lè li ye menm. Gad sa. Oh. Kouzin nan pap vini ankò mesye. Oh! Gade la mwen kouzin. Anfòm kouzen ou menm. Kòman tout bagay yo menm? Kòman tout bagay yo? Tout bagay anfòm wi e pou ou? Ah ou konnen mwen la kouzin bon konnen map panse avèw bon m pa janm wèw kouzin e m pa ka wèw tout tan bon men lakay la kouzin bon mwen pa konprann bagay sa menm kouzin. E kòman sa ye kòman kouzin nan ye avèw menm lakay la? Ah kouzin mwen pa la non kouz. Oh! Kouzin pa la epi ou ret lakay la toujou? Oblije kouzin te gentan esplike w kòman bagay la ap pase. E pa vre kouzin e maril la? Maril la la. Epi ou ret lakay la kouzin? Oblije. Non e pa vre kouzin non, m pa kwè ou kap fè bagay. Kouzin nan pa la epi ou ret lakay la e mari a menm kòman li avèw? Bon nou la kouz, e pa fòt mwen paske m te gentan dil konsa se Ayiti m soti, li pat konnen m te nan Sendomeng nan deja. E sak fè m oblije rete m pa ka Non non kouzin non m pa dakò non da ou konn ou konn kòman kòman isit ye da ou konn tout bagay e m pa ta vle okenn bagay mal rive w e m pa ta vle kouzin nan doute tou non mwen kouzin fò w repanse bagay yo m pa renmen jan w fonksyone a non li pa bèl li pa bèl. Ebyen kouz m pa gen le chwa m pa ka retounen paske. Bon gad kote men gad kote w vin gad kote pou m vin tann ou bon m te ka al a yon lòt kote kouzin ah m pa konprann bagay sa menm kouzin mwen ah m te kòmsi m te ka di w m kòmanse dekouraje menm m kòmanse dekouraje. Pa bliye kouz m te gentan di l se Ayiti m sòti m pa gen lòt moun nan Sendomeng nan se sèl lakay yo m te genyen si m al detounen pawòl la kouz. Non, men kilè kouzin ap vini menm? Kilè l ap vini? M panse nan semèn nan l ap vini. Ou kwè sa, kouzin? Wi, l ap vini. Men kouzin nan pa di w anyen, Non, li pa di m anyen. E pou w konnen tou ki edikasyon paran m te ban mwen tou. Bon, m swete tout bagay pase byen, kouzin. Epi tou, kouzin, kòman tout bagay yo menm? Kòman bagay yo ap mache menm? Paske ou poko di m anyen. Men gad kote w vini, vin fè m ye. Di m, esplike m kòman bagay yo ye, kouzin. Mete m alèz. Ebyen, kouz, konsènan sa m te di w m te vin regle isi a, m rankontre ansanm avèk de moun sou. O! Sa w di m la? De moun. Gen youn ki on ti jan nan sans mwen. Men gen youn m rankontre ansanm avè l, li gate san m. Ou konn tande gate san m. Kòman sa? Li derespekte m e l menm menase m. O! Wi. Kòman? Sa w di m la? Ki kote l rete? Te tou pre lakay ou a? Wi, tou pre lakay mwen. Ebyen m pral lòt bò a wi. Fò m al lòt bò a. Non, kouz, pa bezwen ale. Non, o, fò m ale. Bon, kiyès ou genyen? Ki moun ou genyen la, kouzin? E mwen ou genyen? Fò m ale obligaw, fò m ale. Kòman sa m fè pa ale a? Non, kouz, non, non. Epi tou, kouzin, ou konnen, bon, e mwen k pou vin a rad ou pou ou pa gen moun mwen vin an, m tou vin a malèt ou la pou ou. Non, kouz, kite, koute, ou pa konnen si m al antre ansanm avèk malèt la, y ap panse on bagay. Men non, kouzin, bon, ki rad ou pral mete, kouzin? Bon, gad kòman m ye, kouzin. Sa vre, lè m ap antre avèk malèt sa, y ap panse m te la deja, kouz. Fò w panse bagay yo, ou pa konprann. Ok, ok, ok. Men m pa ka antre a malèt la. Kilè w ap soti lòt bò sa? M santi w pa alèz, kouzin, ou pa alèz. Se vre ke m pa alèz, men fò m fin akonpli misyon anvan. Epi tou, kouz, e kòb mwen fini tou, wi. Oh, kòb ou fini, ou pa di m sa, epi e kounye a w di m sa, kouzin? Ah, ou konnen. M pa ka twò plede pale nan telefòn pou mesye a pa sispèk. Enben ok, kouzin, m pa ka pwoblèm. Mèsi anpil, kouz. Dakò. Mwen kontan wè w, wi. Men ok, m ale. Angela, kote w sot la? Angela, m wè jou anvan w. Kisa w panse menm? Ou panse m se jis yon ti farin ou ka, yon ti pwason ka annik woule nan yon farin epi w fri l? Se pa anyen non kouz. Ban m di w, ou di m ou soti Ayiti, ou pote yon ti valiz, ou vini, ti pye w pa blanch, ti figi w pa anyen, m ta ka konprann se nan via ilegal ou vini, e ti figi w pa blanch, ou byen fre, ou vini ou di m ou sot Ayiti, m pa gen pwoblèm. Men kounye a la, ou vini, jan w ap fonksyone pandan ti jou sa ou gentan gen la, se kòmsi s on biwo ki nan Sendomeng depi digdantan. Mwen menm m te gon jou m te kongo nan Sendomeng tou. Sa w di m nan, li pa nòmal. M ap tann yon esplikasyon egzat nan men w. Si se kouzin ou ki voye w, tout. Oubyen si s on lòt misyon w gen dèyè tèt ou, konnen w mal branche. Epi, pa pran m pou egare. M pa timoun piti. Di m sa w ap maniganse a. Si s on bon bagay, m ap ede w. M pwomèt ou m ap ede w. Men, si s on move entansyon w genyen, si se fanmi m ou gen yon entansyon mal pou li, m konnen fanmi nou yo deja. Ou mèt tou mache devan, al pran ti moso rad ou yo kite lakay la.